Kounye a, bagay yo pa bèl menm non. Mwen nan lari a la, yon vye travay m t al mande la, bon, sanble m pa jwenn. Depi maten m vin la mesye, kot Gouvens? Kwè l pa ta gentan sot lekòl, koz m wè pòt la. Gouvens! Wi? M pale w. Wi, kouzen. Kòman w ye? Ah, m poze. Kòman lekòl la te ye? Te byen pase. Oh, jodi a m pran 10 ankò, wi, kouzen. Ou pran 10 ankò? Wi, gade. Wè, mwen te moutre w fè devwa sa. Ebyen, sèl mwen k pran 10 nan tout klas la. Nan tout elèv yo? Wi. Konnen nèg entelijan wi, monchè. Ebyen, klas la. Oh! Sa se yon zewo wi menn. Zewo? Oy. M ta kouri tou kouzen. Genlè e nan kouri 1 an ret nan valiz la pou m gade. M tèlman renmen kouri. Depi m voye w lekòl se fè lago, fè lago. Pou kounya la m fin redi, mizè m pase m fè yon devwa avè w konsa, pou ale w pran 10 la w lage 1 an atè. M pa menm wè l non. Si w pa gen lòt devwa menn, monchè, pa janm fè bagay sa ankò tande papa. Men. Degaje w chache 1 an met ladan l wi. Degaje w chache 1 an met ladan l. Se lekòl la m voye w ladan l, e li pou kenbe. Lekòl la pou sa l pale la. Rasin kare de 4 yo di m chèche. Kisa? Konsa e pwofesè a mete sou tab la, m di yo pa fè m pral fè bagay sa. Lekòl kounya, m poko janm ka konprann lekòl kounya yo, rasin kare de 4. Talè. Kòman rasin kare de 4 la? 4 son pye bwa?